Hi! Non mwen se Cassandra. Non mwen se Valérie. Byenveni nan chanèl la. Jodi a nou gon bon ti videyo pou nou. Nou pral fè Whisper Challenge. Sa vle di, Valérie pral mete, mwen ak Valérie nou pral mete headphone nan nan zòrèy nou. E nou pral di on mo, on fraz, anba, pou l ka li bouch mwen, pou l ka konprann sa m ap di. Yeah, pou m repete sa Cassandra pral di a. So, nou gen 3 chans. Si nou pa gen avan 3 chans lan, nou pèdi. Nou pèdi pwen an. So, m konnen m pral gen, so Team Cassandra nan comment nan. Mwen, no, no, Yes. No, no. Yes. M konnen m pral gen, so Team Valérie nan comment lan, paske m toujou gen. That's what I do. Se sa m fè. M toujou gen. So, nou pral kòmanse, avan nou kòmanse, nou konnen sa pou nou fè. Pa bliye pou nou kòmante, like, and abone nan channel la. Yep. And then nou kòmanse. And follow m nan Instagram. Follow Cassandra nan Instagram. Ok, nou kòmanse. Ay, nou va fè rock, paper, scissors. Pou wè kiyès ki pral an premye. Mwen genyen, so li pral al anvan m. Ok, bon m prepare mizik mwen. Pral, pral. Fè mizik la fò. Si pa fò, m ap tande sa Cassandra ap di m yo. So, m prè. Ou prè? Ou renmen dyaman? M tande yo. Ok, sorry. Ok, m prè kounye a. M renmen sousi w. Ou renmen sousi m? Li tande. Li tande. Pwen pou mwen. M te gen, right? Yes, m te di. Ou renmen sousi m? Yeah. Yeah. Ou prè? M pa ka tande w. Kounye a bon. Ou bon? Kisa? Ou bon? M poko? Ok, m kwè l bon. Ok, m renmen cheve w jodi a. Ou pa ouvri bouch ou, m pa ka tande w. M renmen cheve w jodi a. Ou pa renmen cheve m? M renmen cheve w jodi a. Ou renmen cheve m jodi a? Yes. Yeah? Yeah. Ah. Nan e di, nan curl cheve a byen curly. Ou twò fò, Cassandra. M pa tande w. Kisa w di? Kisa w di? Ok. Poukisa w renmen fo plim je sa yo? Ok. Oh, li gen yon pwen. Li pèdi, li gen yon pwen. Ok. Li pa gen yon pwen. Ay, e sa m vle di. Fo, poukisa w renmen fo plim je sa yo? Fòm bouch mwen kapot ak bò sa yo. Jezi! How? Poukisa w renmen fo plim je sa yo? Poukisa m mete plim je sa yo? I gen twa, i gen twa. Poukisa w renmen mete fo plim je sa yo? Oh, poukisa mwen mete fo plim je sa yo? Ah! I ta fè di! Ah! M poko gen yon pwen? Ou gen yon pwen. M gen yon pwen. Se dezyèm pwen m sa ye. Period. M gentan kòmanse nan dezyèm pwen. So, m kwè nou bezwen 5. Si nou bezwen 5 pwen, m pral gen. Ou prè? M kwè nou ka tande m. Ou ka tande m? Pa vin ban m manti, m kwè nou ka tande m. Ou pa ka tande m? Oh, ok. Kisa w pral fè nan semèn nan? Kisa w pral fè nan semèn nan? Kisa m pral fè semèn nan? Kisa w pral fè nan semèn nan? Kisa m pral fè nan semèn nan? Yeah. Yes. M ba l bagay fasil, kounye a m ba l bagay difisil. Ban m headphone nan. M ba w bagay fasil. Kounye a m pral ba w bagay difisil. M prè. Koulè favorite w? Koulè favorite w? Èske se wouj? Non, non, non. Sa twò long, sa twò long, sa twò long. M ap tande w. Ou renmen legim? M renmen legim. Non, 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 non. Fè on lòt ankò, fè on lòt ankò. Kisa? Fè on lòt ankò. Huh? Ann fè l ankò paske te twò fasil. Ok, ok, ok. M just konnen kijan yo li bouch moun. E pa fòt mwen, m ap genyen. Ok. M renmen ti chenèt ou genyen an. M gen ti cheve nan tou nen m. M renmen ti chenèt ou genyen. Ou renmen ti je m genyen an? Oh, li gen de. Li gen de. M renmen ti chenèt ou genyen an. Ah, li renmen ti chenn m genyen an. Non. Ou di chenn? M renmen ti, ou renmen ti chenn m genyen an? Mm-mm. Then kisa? Ou pa di? Ah. M renmen ti chenèt ou genyen an. Oh. Yes! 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 Ok. Oh. That's fun! M konn sa ou chapo fè. M pral genyen. Eh, I'm excited. Kas mwen pa pral genyen. Se mwen ki pral genyen. M prè. Grenn je w gwo pase ki. M tande w. M tande sa w di an. Ok, then bagay la pou pa ka tande m. Ou ka tande m? Mm. M ap tande w. M ka li bouch ou. Ok, ou prè? Konbyen èdtan ou te pran jodi a? Konbyen èdtan ou te pran pou fè? Kisa mwen fè? M poko fini. Konbyen èdtan ou pran pou get ready jodi a? Li pa ouvri bouch li. Ok, ok, ok. Se sa m tande. M pral di l ankò pou m wè kisa, m wè se la, se l ap gen. M pral di l 3 fwa. Ou prepare w? W ap fin ba l manti la. M pa ka tande w. Manti! M di konsa, konbyen èdtan li te pran pou fè, pou te get ready? Konbyen èdtan li te pran pou te get ready? Konbyen èdtan li te pran jodi a pou te get ready? Bouch ou. Di l ankò, di l ankò. M di l 3 fwa deja. Non, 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 ou pa t di l 3 fwa. Li pa t di l 3 fwa. Non, m di l 3 fwa deja. Ok, di li one more time. Poukisa non? M pa ka di l 3 fwa. Non, non, nou te fè rule, nou di rule la se, nou te fè rule, se 3 fwa m ka di bagay la, m pa ka di l ankò. Sa w te di? M di l plis ke 3 fwa. Sa w te di? M di konbyen èdtan li te pran jodi a pou te get ready? M tande, m tande bouch ou. Mwen m panse w t ap di yon bagay de bouch. Non. M ta di, you better say my birthday. Ou konn jwe nan lapli an? L ap fè lapli? Ou konn jwe nan lapli an? M jwenn lapli? Èske w konn jwe nan lapli an? Non, èske w konn jwe deyò a lè l ap fè lapli? M ap fè l difisil. Kasna ap fè espre li vle m pèdi. M pa konprann anyen l di. Repete. Repete l 3 fwa ankò. Ok. Ou konn jwe deyò a lè l ap fè lapli? Ou konn jwe deyò a lè l ap fè lapli? Bouch ou kwochi! M pa konprann. Ou konn jwe, èske w konn jwe deyò a lè l ap fè lapli? Si m jwenn tako lè l ap fè lapli? Kisa w te di? Kisa w te di? Èske w konn jwe deyò lè l ap fè lapli? M ap fè l difisil. M konnen w te di yon bagay de lapli. M pa t konprann si m jwenn. Ok, m pa care. Ah, li kòmanse fache paske l ap pèdi. M pa janm pèdi. Ah, m toujou genyen. Kwè. Don't push me. Stop. Ok. Ou prè? Ok. M prepare yon gwo revanch pou ou, m p ap di w kilè m ap fè l. Pale. M prepare yon gwo revanch pou ou, m p ap di w kilè m ap fè l. Ou pale twò vit. M ap slow. M prepare yon gwo revanch pou ou, m p ap di w kilè m ap fè l. M ap fè revanch pou w pa genyen. Non. Non. M prepare yon gwo revanch pou ou, m p ap di w kilè m ap fè l. Ou pa vle jwèt la ankò? M prepare yon gwo revanch pou ou, m p ap di w kilè m ap fè l. Mwen tay! Di l ankò. Non, m di l 3 fwa. M p ap jwe avè w Casmara. M di bagay la 3 fwa. M di l 3 fwa, e pa gentan. Sa w te di? M di m di mwen gon gwo revanch pou ou, m p ap di w kilè m ap fè l. M te konnen w te di yon bagay de revanch. Yeah. M te di revanch la vre. M kwè w te di revanch, but m pa kwè kisa, m kwè w te di revanch. M pa konnen konbyen nou fè deja, so n ap fè 2 more. N ap fè 2 ankò, epi videyo a fini. Fini. M prè. Èske w te bwose dan w maten an? Of course! M te bwose dan m maten an. Ou tande? Ok. Ou prè? M prè. Ah, ok. M renmen ti makiyaj ou te fè a jodi a. M renmen ti makiyaj ou te fè jodi a. Ou pa t panse ou pral gen jodi a? Mwen renmen ti makiyaj ou te fè jodi a. Ou pale twò vit. Mwen renmen ti makiyaj ou te fè jodi a. Ou renmen ti makiyaj m te fè jodi a? Ou panse w ta pral pèdi? Gade m byen. Èske m sanble ak yon moun ki konn pèdi? Bon mwen. Ou gen anpil plim nan tou nen w. Li pa ouvri bouch li. I did! M ouvri bouch mwen. Li vle pou m pèdi. M pa vle pou m pèdi. Ou gen anpil plim anndan tou nen w. Di l ankò. Ou gen anpil plim anndan tou nen w. M gen anpil prèv pou m genyen videyo a. No. Ou gen anpil plim anndan tou nen w. Ouvri bouch ou m ka tande w. M pral di l yon twazyèm fwa. Ou gen anpil plim anndan tou nen w. E sa m tande? Ou gen anpil plim anndan tou nen w. M di l 3 fwa deja. M pa t tande sa w te di. M p ap di l ankò. M di l 3 fwa deja. M p ap di l ankò. Sa w te di? Ou gen anpil plim anndan tou nen w. Whatever. Ok, m prè. Poukisa se rapè sa ou renmen tande? Pou mwen ti abiman sa mwen mete? Poukisa se rapè sa yo ou renmen tande? Poukisa se rapè sa yo renmen tande? Poukisa se rapè sa yo ou renmen tande? Poukisa se abiman sa yo mwen mete? Poukisa se. Poukisa se rapè ou renmen tande? Rapè sa yo ou renmen tande? Ou di yon bagay, then ou di yon lòt bagay. Ou stop, di mo aprè. Poukisa se rapè sa yo ou renmen tande? Poukisa se rapè sa yo ou renmen tande? Se sa m di. Ou pèdi. Ou pèdi. Ou pèdi. Li pèdi. Li pèdi. Li pèdi. Retire l ou pèdi. Poukisa se. Ou pèdi. Ou pèdi. Poukisa se kisa? Poukisa se rapè sa yo renmen tande? M pa renmen tande bagay sa yo. Se ou renmen tande bagay sa yo. Yeah. So, video a fini. Nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa t ap kenbe count. So, m ka gen, oswa li ka gen. M kwè se mwen k genyen. Lè video a nan YouTube, n a wè kiyès ki genyen. Yeah, lè n ap edit video a, n ap wè kiyès ki genyen. Paske m kwè se mwen k genyen. M gen plis bagay yo pase Cassandra. Cassandra, m kwè li te gen de bagay kòrèk. Yes. M kwè se mwen. Ou te gen anpil bagay ou pa t ka te nan men tou. Yeah, but m. M gen pran yo plis pase w. Ok. Nou wè. Na wè. Na wè. Nou pral fè yon lòt challenge ankò, n ap wè kiyès ki vrè, vrèman, vrèman, ki konn genyen an. Si nou renmen videyo sa, nou ka fè yon, oh, si nou gen 100, si nou gen 100 like, nou ka fè yon dezyèm pati. Si nou renmen videyo. Si nou renmen ti videyo sa yo, just di nou kisa pou nou fè, paske nou gen anpil video ideas, but nou bezwen konnen kisa nou renmen, kisa nou vle nou fè, so nou ka fè l ansanm, so videyo a ka fun, paske nou renmen, mwen menm, pèsonèlman, mwen renmen fè ti videyo sa yo, e fun, m ri anpil ladan yo, e m kwè Kas nan ri tou. M renmen yo, paske m renmen ti videyo sa yo, paske li tèlman fun, m renmen fè ti videyo sa yo. So, yeah guys, si nou renmen ti videyo sa yo, kòmante l, please, ede channel lan grandi, di moun de channel lan, epi lòt moun nan ou di l lan, li ka di yon lòt moun, so, e konsa nou grandi. So, abone nan channel lan, si nou te ri, nou te enjoy ti videyo a, and kòmante, poste, poste ti videyo nan Facebook nou, pou nou ka grandi, and Yeah. Nou ka wè nan pwochèn videyo. Yeah, pou nou ka ankouraje nou pou nou fè plis ti videyo. Yeah, paske m vle fè plis ti videyo, Kasna vle fè plis. Yeah. So, ankouraje nou pou nou ka kontinye. Menm si lè nou vle, lè nou vle stop, but si nou gon ti ankourajman, n ap kontinye fè yo toujou, fè nou toujou ri. Yeah. Yeah. So, renmen, like, fè sa. Kòmante and share ti videyo, and n a wè nou nan pwochèn videyo. Bye!